pa ban m pri menm non nan baz la. Dat m pa wè. Love, tankou bon zanmi m pa janm wè. Gen plizyè jou m pa janm wè. Ti moto sa bèl, hein? M ap met sa sou estati m paske l fre anpil. Imajine w, lwa a ka fè yon lòt bagay non. Nou lage baz, nou trayi baz, e sèl mwen menm ki toujou vin chita nan baz la. Fon ti chita. Paske m pa janm wè w menm paske. Non, pase pase non, koz ou vin ban. M di konsa. M di konsa m pa janm wè lè nou toujou sou plas la. Mwen si m toujou sou plas la, pa gen kote chita la. Imajine w piti. M pa fè anyen lakay la, m vin chita la. Dimanch m pa fè ti manje lè ti bay la. Bon, ou konnen m pa fè sa. L ap fè manje pou menaj la, men m pa gen menaj. Ebyen, sa tann menm ou pa gen menaj. Moun ki gen pou li vòlè ti kè sa, l poko rive. M poko jwenn li. Ebyen, w ap gentan doub sis mouri nan men w. Non, li poko ap mouri. Bon, kounya m fèk kòmanse. Ou fèk kòmanse. Timoun nan leve depi l gen 17 an, 18 an, fò l konnen, fò l konnen pou l gentan ap jere mennaj li. Disans l ap grandi, l ap grandi, l ap konprann sa k rele renmen an. Wi, vrèman vre. Men si m poko jwenn moun nan, kisa w vle m fè? Ou wè, wi, m gentan granmoun nan vin la. E sa vle di? Bon ti plat, yon ti bagay, bon ti bagay. Bon, se pawòl menm. W ap gentan ranje pou mwen. Non, m pa moun konsa. M pa moun k ap gade nan ki wè nan mari moun. Ou pa janm konnen. Non. Ou pa di konsa, wouch, kontan jwenn menm. Bon, w ap gentan fè foli pou w al fè mennaj la. Lè w wè m ap byen pase avè bèl ti, bon ti blag sa, bon ti bagay, byen kanpe, l gen machin, li gentan pwomèt mwen l pa t ban mwen machin. Abe si m te rete la, si m te rete ap swiv. M te timoun, m p ap fè mennaj, m p ap fè mennaj, m twò timoun, m pa. Cheri, m pa di m twò timoun, men moun ki gen pou l vòlè ti kè sa l poko rive, m poko wè l. Aben, lè pou wè l la, lè sa w ap gen 60 an. Ey, n ap gade pou n wè. E pa moun m pa jwenn bò, ki pase bò chemen m, ou konprann? Men, m poko jwenn moun ki fè kè m bat la. W ap fè stil tou wi, piga, mwen di w sa ankò, piga w kite doub 6 la mouri nan men w. Li pa p mouri, lo ke pasa es que m pa ka avèk yon moun pou materyèl. Si m avèk moun nan, e paske mwen renmen l. Apre sa, m pa avèk moun materyèl, pou machin, pou sa l gen. Bon, mwen renmen black la. M renmen l e l renmen m tou. Tèlman li wè m renmen l, li gentan pwomèt mwen machin, li pral ban m machin. Bon, mwen, m regrèt. Tande, si l pwomèt ou machin, swiv pou wè, men li pa gen madanm? Li pa gen pitit? Non, pès bagay sa yo. Bon, m regrèt m pa t gentan, m te gentan fè l pase mizè, m pa t ko reponn li renmen. M regrèt sa. Enben, ou bon jwenn yon bon moun la, wi. Epi depi ankò m regrèt depi m te gen 15 an, 16 an, m potko, m wè m vin a 18 an, m pa konn sa m t ap fè. M t ap kite tout sit mouri nan men menm jan avè w, wi. Ou wè jiskilè m vin renmen a 18 an. E ban m di w. M pa t konn si sik la te dous konsa, si te gon siwo konsa nan renmen, nan lanmou non. Li dous vre? Li toujou sou plas la, la m pral tcheke m wè si m wè l la. M pa ka tann pou m ka wè l la. Jan m anvi wè l la. Li Li gentan prèske gate m la. Ah bon? Mwen tann, w ap wè sa m ap di w la. Lè w gen pa w la, w ap wè sa m ap di w la. Ok. M ta renmen goute siwo sa. E m ta renmen fè w rekonèt li tou, fè w ta rekonèt li. Nenpòt lè w ap prezante m li. O menm jodi a menm. Pa gen pwoblèm, m toujou sou plas la la. Poukisa m pral rele l la pou m wè si l prè? Li rele l pou wè non, w a tou prezante m li. M ap rele l, m ap mande kote l ye. Dakò. Ay, Senyè Dye. Anfòm, e ou menm? Alo? Alo, bebe? Cheri, kòman w ye? Mwen anfòm, wi, chouchou. E ou menm, ou anfòm? Ah, ok. Ki kote w ye la? Mwen anvi wè w wi. Ah, wi, sa w konnen, m ap panse avè w. M panse avè w tou wi, mwen anvi wè w. Ki kote w ye? Se vre? M lakay la, ki kote m ap di w, m ap rive kounya la. M sou plas la, m toujou konnen w sou plas la. Depi talè a m ap rele w, m di konsa ban m vin tcheke sou plas la pou m wè si m wè w. Men m pa wè w, e sa k fè m ba w kou an wi. Se pa sa w ye? Epi m gen yon bèl ti zanmi m la ki ta renmen rankontre w, lè m ap pale de ou, li di li ta renmen rekonèt ou, men nou la sou plas la, m ap tann ou. Se vre? Yes. Mwen pa wè, men m ap rive sou kounya la menm. M ap tann ou apre 5 minit wi. Kounya m ap rive sou ou. Dakò bebe, te amo. Ciao. Ah, mwen la, l ap vini, l ap vini. Jan l renmen sa. Bon, li gen dwa menm rad li pa met sou li, li gentan pran lari a pou l vin jwenn. M pa kwè l ap vini tout. Pou l vin jwenn mwen, wi. Jan l sa. Sa e ou menm sèlman ki ka wè. Li te ka gen nenpòt rad sou li, li pa gen yon sèl rad sou li. Ah, ok, kounya. Kounya w pale. Paske m pa kwè yon nèg t ap pran lari a san Li ka pran zan tou li. Sèlman, depi se mwen ki di l konsa m bezwen l. Ou t ap aksepte l montre ti lestomak la? Non, m pa t ap dakò sa non, men m t ap gentan fè l tounen al mete rad sou li. Men sa m ta di tou. M ap tann, an nou chita tann li la. 5 minit l ap vini la, tann m al. Ah, men. Cheri. Ah, oh. Kenbe sa. Se li menm. Ofri an. Se zanmi w? Mennaj mwen, m t ap di w lan, e li menm. Hey, mennaj ou? Ou konn konbyen chyen, konbyen fwa nèg sa fè chyen nan pye m pou mwen ansanm avè l? Ki nèg? Ou menm. Mwen menm? Li vini cheri m nan, lan zòn nan, li di m konsa, oh se lan peyi etranje l soti, li bezwen yon ti fanm pou l vire, ke se mwen menm, m sanble avèk yon madanm li ki te mouri, yon ex li ki te mouri. Se pa de chyen l pa fè lan pye m non, pitit. E pa mwen menm sè m. E pa ou menm? E pa ou menm? Ou gen w ap gade m nan figi m w ap di se pa ou menm? Ou bliye lè w te met ajenou nan pye m avèk pye bwa w lè w t al raboure bwa w ou te pote fèy la ban mwen an. E pa nèg sa. E pa ou menm? Ou bliye moun nan. Kiyès? Ou bliye moun nan. Kiyès? Mwen m p ap bay manti. M p ap bay manti. E pa mwen, e pa mwen. M p ap bay manti, m rekonèt figi m te fè chyen nan pye m. Ou vle di konsa soti lòt bò. Kèk pawòl la ba w. Kèk moun yo pa rekonèt mwen. Pa janm rekonèt mwen, kèk. Gad figi mesye a k ap diskite ansanm avè m. Di w pa rekonèt mwen. Jire devan Bondye w pa rekonèt mwen. Tande byen. Men sa n ap fè. Wè, m di sa paske bon zanmi m ye, paske w di m konsa ke li pa gen pitit, li pa gen madanm. E l pa ba w verite. Ou konnen gason ayisyen konsa yo ye. Yo pa bezwen gen fanm. Y ap chache la, y ap chache la. Kou yo tonbe sou moun ki vrèman fè kè yo bat fò a, yo kite lanmou aji. M kwè lanmou manifeste antre nou de a, paske antre nou de a pa t gen kimik la. M pa di w sa pou fè diskisyon ansanm avè l, konprann? M di w sa paske m pa vle pou gen manti antre nou. Men, si ou chwazi renmen ansanm avè l, len renmen lòt, len bay lòt kè yo, kite lanmou aji. M gentan renmen avè l, m gentan gen 3 mwa renmen ansanm avè l, m gentan nan tout bagay, nan tout ti relasyon. Men ou menm, pa bay madanm ou manti. Men m ap swiv. Nya, w awoze bouch ou, bwè pat tomat, e ou vin la w ap bay madanm mwen manti, di ke m te konn koze ansanm avèk ou. Ou wè sijè sa, ou gentan kite l lontan. Ou wè bouch pat tomat ou a? Se pat Bondye nan syèl la m te Sa k ap fèt? Ou wè kou manti sa w rann mwen, gade, gade, kraze m t ap kraze. Ooh, kraze m non. Men chans pou ou. Kraze m. E zanmi madanm nou ye. Kraze m. Kraze m. Ou pa ka kraze m. M ba w chans lan, m pa m pa kontan. Ok, ou rele m djòl pat tomat. M pral bay madanm ou prèv. Ban m montre w ti cheri. Ki prèv w ap ba li? ansanm avè l, m fè l. Wè. E pa misye, gen lè yon moun ki sanble avèk misye, e pa misye. Èske se pa li? Men foto ansanm avè l, men li pou w ap fè rechèch. Ba l manti, vin diskite laprezans mwen ansanm avè l. Sa, e pa sa ki pral fè m pa renmen l non. Si m renmen w, e pa sa k ap fè m kite w non. Ou konprann sa? Je chèch. Ou konprann sa, e pa sa k ap fè m kite w. A bouch pat tomat ou a. Je chèch. Dani, deja ou konnen e pa sa k ap fè m kite w. Si m ap swiv pou wè tout sa ou te konn ap di m nan, èske se manti yo ye? Men e pa sa k pral fè m kite w. Yes, m di w, lanmou manifeste kote l vle. Dakò? Se pa sa k ap fè mwen menm avè l nou kraze amitye a e m p ap kite nou kraze renmen an tou. Paske manzè renmen w. Cheri, bon, ou si foto m wè foto pa m. M renmen yon moun ki serye. Ban m kite nou pale. Men dezyèm bagay kounye a. Tande. Poko ale, bouch pat tomat. Frekan. Byen M ale, m ale. Ranje bagay yo wi. Ok cheri. Pa kite l non. Bye. Talè cheri. Ou fè m wont wi. Ou fè m wont wi. Poukisa menm? Ou fè m wont. Se pa verite cheri. Bon men prezans li w ap diskite. Li tande, gade. M konnen gason sipoze koze avèk tout fi men ou pa sipoze di non, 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 non. Sa pa fè anyen ou pa ka pale ansanm ak moun. Ou konnen m lage foto m sou Facebook, Pa vre? E li vle di jodi a men foto m te konn ap pale avè l, li ka ban w tèt pawòl. E pou relasyon sa ak mwen, ansanm avè l, ka kraze. Ann nou fè yon ti chita non. Paske mwen gentan fè m fache la. Mesye ou pa ka fache ak mwen la wi. Wè. Men m di w sa ya, si mwen mwen e pa sa k ap fè m pa renmen w. Se pa wòt mwen lage, se pa Chita m gentan fache la deja. Pa fache. Ou twò lwen cheri, ou twò lwen. Fòk ti anbrase mwen. Poukisa m ap rele w m pa jwenn? Telefòn mwen vini fè. E apèn m blende l, m mete l nan chay la epi menm kote a la. W al dòmi m pa tande. Maten ankò m leve m men kounya kilè l fè la? Men l fè 11 è di maten. E pa fòt ou cheri. Prèske a 10 è m tande. Telefòn mwen fèmen. Epi kounya m tande la se sanm ou vin gate. Pa fè sa cheri. Ou konnen m sou wè anpil pwomès. Ou konnen lè yon moun renmen moun, ba l tout verite. Se lè m fin achte machin nan la ou m ba w machin ou pa lòt lè ou mete monchè. Ou ka ban m tout sa ou pa renmen. Ou panse si m pa t renmen w, ou panse m t ap fè ti sa avè w konsa? M te konn wè pale avèk ou yon sèl jou epi di a m pa fè avèk ou. Yon bèl ti fanm dominikèn mwen avè sa. M pa dominikèn. M pa dominikèn. Cheri gade ou sanble a yon dominikèn. M ta sanble ak yon dominikèn men m pa dominikèn. E chans m pran m al koze avè w pou mwen lè m rive mwen balanse yon vin sou mwen epi a fè m tèlman sezi. Ou wè dominiken yo lèd konsa? M pa lèd, cheri, pa lèd. Si w te lèd m ta koze avè w. M koze ansanm avè w. Pa se repwoche sa. Menm lè moun nan lèd ou al koze ansanm avè l, ou jis ou bezwen konnen sa l pote. Epi e pa renmen w renmen l. Se pa vre cheri. Mwen menm. Gason yo, tout gason yo konsa. Ou wè mwen m pa koze ak yon fanm m pa renmen. Epi wè m si ki de wè m koze avèk ou m renmen w. Lakay mwen prale la. Granm maten sa cheri. Aprè ti plezi nou ale wè. Konnen sa fè wè map vin pran ti plezi m sou plas la tout tan konsa. M nan konje nan travay mwen an. M pa ret kouche lakay tout tan. M oblije ap bay ti bwèt tan m konn al lakay tou. Men ou menm. Men ou travèse lakay la lakay. Lakay ou? Janm fache avèw la pou m al lakay ou? Janm fache avèw la pou m al lakay ou? Avè sa cheri, avè sa. Nou prale. Bebe. Fòm de, fòm e poze. Bon, pou lè travay mwen ouvri pou m pa twò fatige anpil. E 15 jou konje m genyen, konnen m pa t ap nan pèdi tan. Men 15 jou sa, wi, si lè w retounen travay la ankò, fò m met travay la pli wo, chèf travay la fò l ta pli wo. Byen benyen, byen ti krèm, byen awoze ti bouch la menm. Ebyen, nan men. Fò w fè manje ban mwen, m ta renmen wè w k ap fè manje. Ah, cheri a, m pa konn fè manje. Fon ti chita. Ban m chita sou ou. Ou ka kenbe m? Non, wi. Ah, kenbe cheri, la, sa bebe. Mwen fè m pa kenbe. Mezanmi, pa met sa menm, non. Pa kenbe cheri, ou pa sou do nou la cheri, wi, bon cheri. Ay, cheri, ay, ay. Cheri, gen mennaj. Cheri, gade. Chanèl nou ka blòk san sa menm. Gen bagay ladan l, wi. Gad blak menm, k ap byen pase, wi. M ap byen pase tou. Bèl bebe. Jessica. M ap byen pase tou, menm jan m ap byen pase a. M pa konn fè manje. Pa fè manje ban mwen, mwen ou goute menm deja. Ou goute menm deja, mwen ou goute menm. Men talè w ap montre m, pa pwoblèm. Non, non, m pral lakay ou, m ap gade ou, m ap pral swiv ou, m ap pral bò ti ansanm avè w, m gade mennaj mwen k ap fè manje, bay mennaj mwen, pral lakay li. Pa pwoblèm, cheri. M poutèt men twalèt, m pa, non, pa montre m, cheri, pa fè sa. Nenpòt jan w fè l, m ta renmen goute men w, paske ou menm ou goute men m deja. Li mèt te kri, w ap manje. Yes. Li mèt san sèl, w ap manje. Jan l te ye an. Jan l te ye a, nou prale. Pa pwoblèm. Ah! Ap toufe w, ann ale non. Kote valiz mwen, mwen kot telefòn mwen. Al fè manje mennaj la. Chèf mèt te kri, w ap manje wi chouchou. La se koze pou ta koze avèk tout kalite fanm. Poutèt wè la, nan kite lanmou aji a, m pa gen lechwa. Jodi a, sa k pase devan m nan, fò m ka pran l. Si aji l ap aji avè m, fò l ka aji avè m. Poutèt nan kite lanmou aji, kite lanmou aji, chak fanm ki pase, m pa dwe bay chans. Pa gen chans nan sa. Jodi a, sa m jwenn nan la, e pran m ap pran l. Ou konprann? Se sa pou m fè. Sa k pase a devan m nan la, e pran pou m pran l. Nan kite lanmou aji sa, se twòp bagay. Se sa l ye, frè. E la pou m poze, pa gen lechwa non. Mwen menm bourizyen, on fwa l ye, papa. Nan kite lanmou aji, chak fanm ki pase, m pa gen dwa bay chans. Ou konprann? Lavi a pa gen chans ladan l, pa gen de chans. Bèl timoun. Bonswa. Kòman w ye? Kote w prale ye silvouplè? Mwen pral kot yon zanmi m pi ba la. Ki kote pi ba? Pi ba. Ou pa vle mache avè w? E pa sa. M jis di w m pral kot yon zanmi m pi ba, nou gen dwa pa ba w plis esplikasyon. Ou deside pou mache pou kont ou? Yes. Sa pwouve w ou ta vle mache pou kont ou. E pa pwouve m pwouve sa non, sinon mwen renmen mache pou kò m. Ou m akonpanye w? Non, mèsi. Anben, poutèt sa nou di a e manti. Kòman sa? Bon, nou di m la rele kite lanmou aji. Epi m ap koze avè w, ou pa vle. Ann kite lanmou aji. Ou pa koze ansanm avè m, ou jis di w vle akonpanye m. Ah, poutèt ou sou men w. Wi. Ou pa mache avè w, poutèt ou pa mache pou kò w. Yon bèl timoun tankou w ap mache pou kò w. Ou pa mache pou kò w, ou pa mache ansanm avè w. Non. Dayè m pa konn si pa gen madanm. M pa gen nonm. Bon, m ap pase ansanm avè w epi pou madanm ou pa vin parèt, ou vin ap fè gwo eskandal. M pa tèlman renmen sa. Madanm, ou wè sa nan men m nan la, sa se yon bag li ye. Pa pale de madanm, si m ap koze avè w, pandan m ap pale avè w la n ap fè deba. Pa rive de madanm, paske ou wè madanm pa yon tatou, madanm pa tatou cheri. Yon madanm pa tatou. Se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan e m pa konn si gen yon moun nan vi w, ou konprann sa m vle di w la. Nenpòt moun nan te ka wè m ap pale ansanm avè w, yo wè m k ap ansanm avè w epi yo vin fè yon eskandal. Mwen m pa renmen sa, m pa tèlman renmen lè y ap mennen nonm lan lari a, ou konprann? Ah non, poutèt cheri wè nan sa, pa gen anyen ladan l. Poutèt wè nan renmen, nan renmen pa gen kache. Poutèt si m wè w m renmen w, m just sipoze di w mwen renmen w. Yon bèl timoun tankou w deside mache pou kò w. Ban m akonpanye w. Jezi pa twò lwen pou l vini. M konn sa, men mèsi, m pito al pou kò m. Èske jou delivrans la w ta renmen kite m deyò? Non, men m prefere al pou kò m. Mwen m pa ta renmen pou lè delivrans la pou kite m deyò, m ta renmen pou delivre m. Delivre m madmwazèl Diana, e mwen menm bourizyen delivre m. Antoulèka, M p ap ret ankò paske m te gentan di m te gen pou n ap tann mwen la. N a wè yon lòt jou. Ou di n a wè yon lòt jou? Ou konnen yon sèl bagay m te gen dwa di w? Pa kite chans ou ale lè w jwenn chans ou. N a wè yon lòt jou, ou wè konbyen ane w genyen, ou pa konn konbyen w rete. N a wè yon lòt jou. Sa w di a e di w di l. Ou di m n a wè yon lòt jou. Chak nèg ap koze avè yo, toujou di nèg la o, y a wè yon lòt jou. E kòmsi a di yo menm ki papa Bondye, jou a e nan men yo l ye. Gade yon pwoblèm ki nan peyi a mesye. Anben pa chans mwen, li di m n a wè yon lòt jou. Ki kote m pral wè l la mezanmi? Mwen menm pou rizyen bon, sa pou m peche jodi a la, gade tout sa m peche m pa jwenn, gade wè l. Gras li ye. Gon lòt zwazo k ap vini menm. E lougawou li ye. Gon lòt lougawou k ap vini menm. Lajenès nou tout konn sa. Ou wè la, sou chanèl pa nou an la, pa gen manti ladan l. La rele kite lanmou aji. Ou wè si w pa vin la pou kite lanmou aji la, e pi gwo pwoblèm pa w. Non pa m se Bouizen. Al abòne a Louka Block 120. Lajenès. Pou wè pi bèl feyton k ap pase nan Kite lanmou aji a Louka Block 120 one love.